Si ap fè volonte la, bebe cheri, w ap di la. Sa pa fè mal. Wi, konsa? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ya, ebyen, pa gen pwoblèm, n ap pran kote n ap tire a. N ap tire pou monte pou travèse bò Masisi la. Ebyen, dakò. Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Yo, yo, John di w pa la nèg, w ap konn. Gen masko la nèg, go out, asalos. Wi, bon, kounye a w sot lakay la, epi m gentan bezwen w. Cheri a, m te bezwen trè enpòtan, m pa t vle pou sa te enpòtan pou ou. Kisa ou sot? Jenny, Jenny. Se pa ou ki? Se solèy a, se sa. Hey, franchman, m pa fè yon bagay konsa. Cheri, ann ale tande, ou pa nèg la pa bezwen ankò, bèl. Hey, wey. Sa w gen, sa w gen? Poukisa m ap pale ansanm avè w epi zye w sou lòt bò li? Just, m wè de moun y ap pase y ap gade m, m ap gade yo tou. Men m pa di pou pa gade m, men annik wè demwazèl la epi je w brake sou li konsa. Oh, sèl ou a k t ap gade m la? E ou menm ki fenk vini la epi w ap patinen m nan, ou konnen m? Mwen gen dwa patinen w, paske m gen pwojè pou ou. Kisa? Gen pwojè pou mwen? A m pa fout yon kalòt la! Oh, kalòt menm? Bon, m ap fout yon kalòt, men pa kalòt m di w. Ou pa t ap pè leve men sou yon fanm tankou m? Oh, ki fanm ou ye? Yon gran dam. Yon gran dam? Yeah. Ah, ok. Oh, ki ap fè m konsa menm? Ou poko bliye vye nèg sa toujou, cheri? Kòman w ta vle pou m bliye yon nèg konsa? M fè 2 zan renmen ansanm avè l, 3 zan plase ansanm avè l, epi w vle pou m bliye yon moun konsa? Men li pa renmen w ankò, bbe. M pa kwè sa w di a, jan w kite damou. Paske se mwen ki pou di w se kòman l ap pale sou de ou nan tout baz, tout kote li pase, bbe. Ou serye nan sa w ap di a? Ya, e tandiske gen moun k ap fou pou ou. Ki moun k ap fou pou mwen konsa a? Bon cheri, se mwen. Ou serye? Te bliye, te bliye se yon gran dam ou te ye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen sa w pral fè pou mwen la? Bon, kisa m ka fè pou ou? Si w pa di m kòman m ap fè l? M deyò lontan, ou pral kondwi m. Kondwi w? Wi. Ah bon? Ebyen, ban m mete w pi ba la, paske m p ap ka rive twò lwen non. Hey, ou konn sa k fè m pa pale avè w? Se paske w di m se yon gran dam ou ye. Ou konnen ou ka jere m, ou ka ban m yon ti bras met nan pòch an. Sa k fè m pa pale avè w? Sa m pa ta prale non. Pa enkyete w cheri, m ap jere tou sa. Ok. Wi cheri, m serye. Paske si m pa t serye, m pa t ap di w sa. Paske se mwen k pou di w kòman ke m renmen w. Paske depi de jou an jou, lanmou ap ogmante, se kòmsi l ap kraze kè m, bebe. Se mwen k pou di w. Sa fè lontan m ap goumen ak santiman sa, ke m pa t janm kapab di w sa. Paske m gen enpresyon si m pa t di w sa jodi a, m t ap toufe, bebe. Hello, n ap pale yon lòt fwa ankò tande, m te kontan wè w. Dakò cheri. Yo, Malo, yo! Malo, frè. Mwen? Wi. E pa ki te frape ti jèn yo te jwe a, nèg? Ti jèn sa. Piti yo te bay se pou la bo a, wi. Ti jèn. Hein? Lage m papa. Lage m nèg. Lage m, lage m nèg. Lage m nèg. Ti mòn, m ye nèg, lage m nèg. Lage m nèg. Ya ti jèn. Andy! Andy! Ti jèn sa non. Jèn te pase nan moto ak manchèt la, wi, nèg. Pa konn ki ti jèn sa. Yo. Pa konn nèg ki nan kaka ak nèg an frè. Ou menm ou m pa rekonèt w ap pale m de ti jèn. Ki ti jèn sa? Yo, sèlman jou m make misye. Ah, lage m al lakay mwen, monchè. M ap fann ak plata monchè tande nèg. Yo, sèlman frè, bat m pa fann ou jou m kwaze ak w tande papa. M pa konn nèg ki konn nan kaka ak nèg tande frè. Sèlman pa gen pwoblèm, ou mèt ale, n ap kwaze. Mesye, gad kòman misye manke m touye m la mesye. Misye te ka sapata m la kout manchèt la mesye. Bonswa Neymar. Bonswa chérie, kòman w ye? M anfòm wi e ou menm? M byen. An menm tan wap fè bèl moun wi. Ok sa ou konnen. Bon, kote ou m te pase la wi? Ah ok, pale avè m non. Se jis m te jis bezwen w pou nou fè yon ti pale. Pale de kisa? De konsènan relasyon w ak Endyen oubyen? Wi, se pa grann choz non, men lòtejou li te fè m yon bagay ke m pat vrèman renmen. Pandan mwen menm ansanm avè l nou tap pale sou lari a, Li fè m yon wont, sa pa t tèlman fè m plezi. Se ki, ou wont ou fò, se ke ou ba tèt ou pwoblèm pou sa. Ok, kòm misye fè sa, men li pa ta sipoze fè sa nan lari a. Ou konprann? Se ke nou ta sipoze antre lakay nou pou nou pale sa, pou nou ranje sa. Ya, se sa l ta dwe ye, men Sa l te fè m nan m vrèman pa nòmal ladan menm. E kisa l fè w konsa w pa renmen konsa? Ah, ou konnen m pa ka viv nan relasyon konsa menm. Moun nan m ap pale ansanm avè l, vire do l kite m kanpe nan lari a menm. Sa pa fè sans la. Wi m konprann sa, men fò w degaje w jere sa ansanm ak misye paske m wè ke misye renmen w anpil cheri, li vrèman damou w. Misye ap pale m de ou kijan l renmen w, m pa ta swete w aji konsa men misye fò m kwaze ak misye m pale avè l sou sa. Ah bon, se sa w panse? Kanmenm. Ah, m di kòman sa fè relasyon an mal mache menm, si se konsa l ap fè m ap vrèman dezole pou li. Ah bon, konsa? E kisa w regrèt pou li la menm? Imajine w menm m ap pale ansanm ak moun nan, li pa ret sou mwen yon bagay, l ap fè m wont nan lari, m panse ke si l ap fè sa ou pa renmen chwa la, m ap vrèman dezole pou li. Waw. Kanmenm si w pale ak misye, pa eseye konprann non. I'm sorry pou misye. An pasan, ou vrèman anfòm. Kòman sa? Serye, ou vrèman anfòm, mwen vrèman felisite w.